Bonswa, bonswa, Alix Arthur nan kay la. Ah, jodi a, nou ankò yon fwa retounen pou nou kapab pataje yon eksperyans ki vrèman ekstraòdinè pou nou ka fè w konnen ke anxiety, frustration and stress. Kou gen fristrasyon, kou ou trè strese, kou ou vrèman enkyè pa rapò ansanm avèk demen, si Dye ve, pa rapò ansanm avèk semèn pwochèn, si Dye ve, pa rapò avèk mwa pwochen, pa rapò avèk ane pwochèn, non, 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 ann pran yo youn pa youn. Ann pran yo pazapa. Ann pran yo step by step, definitely. Ok, pou nou kapab di w konsa, ou wè videyo sa a, nou envite w pou w tande l jiska lafen. E si w poko abòne ansanm avèk chanèl Alix Arthur Gaillot an, fè rapid ale abòne pou w kapab jwenn videyo de motivasyon sa yo k ap pale w egalman sou finance, sou literacy, financial literacy, personally, and m ap pale w de real estate, m ap pale w de e pratikman stock market la egalman. Ann ale pou nou kapab pale w, lòske nou di w videyo sa pral chanje lavi w, nou gen pou nou pale w de 4 règ ke w gen pou mete an aplikasyon pou kapab chanje lavi w. 4 règ sa yo, èske w konn ki règ yo ye? Premyèman, lòske w ap viv fò w di ou pa dwe fè zewo nan yon jounen ankò. Kesyon de leve, manje, dòmi an san w pa regle pratikman anyen an, ann di sa fini. Ann pran dispozisyon pou nou di, depi m ap viv, kèlkeswa jou an, fò m fè yon bagay. Fò m fè yon bagay pou pwòp tèt pa m. Odela de manje, bwè, odela de dòmi, odela de fè bagay, tout lòt bagay ou konn abitye fè yo, ann fè yon lòt bagay. Ann kreyatif. Mete sans de kreyativite w an valè, ann kreye yon bagay pou nou fè. Ann ale pou nou di w ke kesyon de leve dòmi an, li pa dwe rantre nan kalandriye w. Nou genyen pou nou di w, nou genyen pou nou pran dispozisyon omwen menm on chapit liv pou nou li chak jou. Nou genyen pou nou pran dispozisyon omwen menm yon paj liv pou nou fè, pou nou li chak jou. Nou genyen pou nou pran dispozisyon menm 10 minit egzèsis fizik, nou konprann, k ap bon pou sante w, pou nou fè chak jou. Nou genyen pou nou parèt itil avèk non sèlman tèt nou, avèk lanati, avèk moun ki ozalantou de nou, paske nou pa ka kontinye ap gaspiye lavi nou, paske ki n'avance recule. Depi on jou pase, jou sa ou pap janm jwenn li ankò. Fò w toujou aranje w, si w kapab fè yon bagay, fò w maksimize kapasite w. Fò w maksimize tout sa w kapab fè pandan jounen an, tout sa w kapab fè pandan jounen an, mobilize, motive pou fè l. Nou ka wè, fò ke nou toujou aprann aksepte eta nou. Fò nou konprann eta nou, lòske moun ap kritike nou, pou nou pa kouri fache, pou nou fè on otokritik de tèt nou, pou nou wè èske moun k ap kritike nou an, èske l gen rezon pou l kritike nou. Paske l gen dwa gen rezon, paske w gen dwa ap fè bagay ki gen rezon pou moun nan gen rezon pou l kritike w. Lòske kounye an ou leve, ou pa kite jounen w gaspiye, omwen ou li yon paj liv, omwen ou fè yon ti egzèsis annatandan ke nou pran lòt dispozisyon pou nou kapab chanje lavi nou, sa ap fè ke ou gen yon santiman dakonplisman. Omwen nan demen si Dye ve oubyen nan nwit, leswa, 8, 9 è, 10 è, 11 è, kou w kouche nan kabann ou ka di, o, jodi an m li yon paj liv. Jodi an, m pa t konn abitye fè egzèsis, m fè 10 minit egzèsis. M ta renmen li yon lòt paj liv, oubyen yon lòt chapit liv, oubyen yon lòt liv. Oubyen m kapab fè pase de 10 jiska 15 minit degzèsis fizik annatandan ke m gen lòt bagay m planifye. Lòske kè w kòmanse kontan, ou fin akonplike, ou fin akonpli 2 objektif sa yo, 2 bagay sa yo ki t ap boulvèse lespri w lan omwen chak jou w leve, 2 bagay sa yo ou fokis sou yo, kounye a gradyèlman ou kapab ajoute yon twazyèm. Men kite m di w yon bagay, lòske, nou pral wè pwen 2 an, sa e pwen 2 an, fò w toujou parèt apresye lavi an, fò w parèt apresye lavi. lavi avèk on espri de gratitid. Fò w pa engra, fò w aksepte lavi an jan ke li ba ou l, li vini an. Pandan w ap fè efò pèsonèl, fò w aprann aksepte lavi an jan li vini an, pa rapò ansanm avèk objektif ou. M konnen w gen yon pakèt objektif. Mwen konnen notamman ou gen yon pakèt objektif. Mwen konnen egalman anpil fwa nou gen objektif yo, men n ap tann se objektif yo pou mache vin jwenn nou. Nou pa janm ale afwonte reyalite an. Nou konnen pa gen objektif ki kapab akonpli, ki kapab atenn san on minimòm de motivasyon e egalman on minimòm de fokis e si w pa al chèche l tou, paske w p ap chita pou w vin jwenn e on seri de reyalizasyon vin jwenn ou. Li pa posib. Mwen menm k ap fè videyo sa a la a, mwen motive pa sètèn choz. Mwen motive pa rapò ansanm avèk sa mwen dispoze pataje ansanm avè nou. Mwen motive pa rapò ansanm avèk agrandisman chanèl mwen an tou. Antretan, si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, si w poko subscribe, abòne oubyen subscribe ansanm avèk chanèl la pou w kapab jwenn plis videyo de motivasyon ke n ap genyen pou nou kapab prezante w. Lòske nou pale de gratitid, n ap wè pwen 2 a, paske 4 pwen, 4 règ. Lòske nou pale nou de gratitid pou pa engra ansanm avèk lavi an, n ap pran l sou 3 fasèt. N ap pran l sur le passé, n ap pran l pa rapò avèk moman n ap viv lan, le présent, e egalman n ap fè yon pwojeksyon futuriste, n ap pale du futur. Ann pale de pase rapidman. Lòske w ap viv, gen yon pakèt bagay ou pa t gentan fè nan lavi w. Ou pa t janm gen yon abitid de lekti. Ou pa t janm gen yon abitid pou ke ou kapab fè egzèsis. Ou pa t janm, pa egzanp, eseye fòme tèt ou sou kesyon envestisman. Ann ale pou nou wè. Gade, gade yon liv. Ou wè liv sa a? Liv sa a make The Intelligent Investor. The Intelligent Investor, kòman l ka parèt la? I don't know. Men The Intelligent Investor, just like that. I hope you see, you can see the scripture. I don't know. So, The Intelligent Investor, ou pa ka ap, ou pa ka yon envestisè, oubyen yon potansyèl envestisè pou pa li liv sa a. Se Benjamin Graham ki ekri li. Ale sou YouTube, pran plis enfòmasyon de li, oubyen ale sou Amazon, achte yon liv konsa, ou p ap achte l plis ke 20, 30 dola. Donk, e l ap dire w anpil. Ban m di w, paske li liv, m gon pakèt, m jwenn yon pakèt bagay, yon pakèt, yon pakèt bagay ki chanje lavi m. Mwen envite w pou ke gon seri de abitid. Ou pa konn abitye achte liv de motivasyon. Si w ka achte youn, oubyen de pa mwa, oubyen de pa ane, oubyen youn pa ane, l ap trè benefik pou ou. Li ka evantyèlman benefik pou pitit ou, pou madanm ou, pou mari w. Paske m ap pale ansanm avèk ni fi, ni gason ki deside oubyen ki gen finalman pou yo deside pou yo pran lavni yo an men. Paske lavni w depann de pwòp tèt pa w. Pa gen moun k ap vin chanje, k ap vin fè anyen pou ou. Menm lè moun k ap dirije yo, yo kapab dè politisyen, yo kapab dè antreprenè evantyèlman, paske w al travay ansanm avè yo, yo nan sitiyasyon pou yo domine w. Ann ale, politikman, moun sa yo, y ap ofri w, men, jeneralman, se tèt yo yo ede. Yo ka ba w ti bagay tou, si posib, si peyi an striktire, dans le cas contraire, se tèt yo y ap jere. Ann ale, ann fèmen parantèz la. Lòske n ap pale de pase, n ap pale ke ou te gen yon biznis pou w te fè, w pa t janm fè l. Oke? Ou te genyen lekòl pou w te tounen, w pa t janm tounen. Li lè pou w fè sa. Ou te gen yon biznis pou w te fè, ou te rete w t ap reflechi, ou te pè, ou te plis panse ansanm avèk difikilte w ke w pral rankontre. Ou te plis panse ansanm avèk zanmi, fanmi, e vwazen bò kote w la, e ki kapab gen gwo kè kont ou, ki kapab mete poud, mete fè sesi, fè sela. Li lè, li tan pou pran dispozisyon pou kontinye, pou kontinye, pou leve, pou kòmanse omwen. Li te gon pwofesyon pou te al aprann, ou t ap trennen pye w paske ou pa t vle fè tip de pwofesyon sa yo, ou pa vle vin mason, ou pa vle vin kòdonye. Ban m di nou, il n'y a pas de sot métier, kèlkeswa sa w ka fè jodi an, se yon aki l ap ye. Se yon aki l ap ye. Ou gen dwa vin nan sitiyasyon, ou vin lakay ou, oubyen w lakay ou pou le moman, epi aprè 5, 10 an, ou kòm pa rapò avèk tèl bagay ou te etidye, ou vin nan sitiyasyon pou ke gon depans pou pa fè lakay ou paske w te gentan konn kòman yo fè l. E menm lè w ta deside ba yon moun fè djòb la, moun nan p ap ka rantre yon seri de vitès, li p ap ka rantre sou ou paske se yon domèn ou metrize. Donk, gon pakèt bagay ou pa t janm deside fè. Ou potko chanèl YouTube ou te bezwen kreye an, ou toujou ap doute, kisa w pral di, kisa w pral pale, kisa w pral, e kisa w kapab pale, ou pa gen anyen pou w pale, wi ou gon bagay ou ka pale. Men, senpleman, pandan m di w gon bagay ou ka pale an, m p ap ankouraje pèsòn moun al manke moun dega sou Facebook. Byen ke gen anpil moun ki deside fè sa. Men, mwen menm m ap konseye nou, de maniè pèsonèl, kesyon de manke moun dega a, evite fè sa. Fè bagay ki kapab evantyèlman ede moun, motive moun, fè fòmasyon pou moun, pwofesyon w genyen an, pataje l. Tout konesans merite pataje, merite pataje, ou pa ka kenbe l sèlman pou kont ou. E aprann itil sosyete an tou, e pa tèt ou sèlman pou w itil. Ok? Ann ale pou le prezan. Le pase, ou pa ka kite l ap domine w. Ou pa ka toujou fristre pa sa k pase deja. Ann panse ansanm avèk le prezan pou le moman. Paske m te di nou, li divize, dezyèm pati an divize an 3. Dezyèm pati an, ann pran dezyèm peti, peti b, oubyen peti 2, prezan, ou genyen yon obligasyon si w pa t janm konn save dans le passé, ou pa t janm konn ekonomize anyen, menm lè se yon dola, menm lè se 10 dola pa mwa, menm lè se 100 dola pa mwa, menm lè se, si e 1000 dola, se mye, hein? Sa vle di, kòmanse ekonomize, menm lè l piti, epi aprann, kòmanse aprann pitit nou ekonomize. Ba l on dola, ba l on 50 santim, ba li yon 2 dola, ba l on 3 dola, epi voye l al mete l la, epi asire w ke l pa janm depanse l. Pou l aprann sere lajan. Paske nan moman difisil yo, l ap gen bezwen abitid sa a. L ap gen bezwen skill sa a ke l genyen depi lè l piti an pou l aprann sere lajan. Menm lè l piti, e gade l ap gade, si l fè 20 tan l ap met on dola chak jou, sa vle di l ap gen 360 pa 20. L ap gentan prèske anviwon 7000 dola. Sa vle di, se sera quelque chose. Ce sera quelque chose kanmenm. Ann ale pou nou di w, si w potko konn, ou menm ki konn ap manje mal, sa e nan prezan an wi, ou konn ap manje mal, ou konn ap manje a nenpòt ki lè, ou konn ap manje bagay fri, konsome anpil grès, kolestewòl vin ap ba w pwoblèm. Donk, ou menm, si w poko gen kolestewòl, si w poko, kesyon kolestewòl ou poko annafè ansanm avè l, evite manje yon seri de bagay friti lajounen. E leswa tou. Toutotan ke w ka retire bagay sa yo nan kalandriye w, e nan fason w ap nouri tèt ou, yo t ap trè bon. No fries at all. Bagay friti yo p ap itil nou anyen. Nou ka toujou manje l, paske m pa ka arete nou si n ap manje l. Sepandan, toutotan ke w pa ta manje l, l ap pi bon pou ou. Si ou pa t janm konn fè egzèsis, jan m t ap di l talè an, jodi an, o prezan, o pase w pa t konn fè. O prezan n ap pale an la a. Nan moman n ap pale an la a, li lè, li tan pou dispoze pran desizyon. Pran desizyon sa a jodi an pou w kapab kòmanse fè egzèsis. Menm lè w kòmanse avèk 5 minit pa jou. 5 minit pa jou. Ann ale, e si w pa t ko, si e mache w ap mache, si se ti egzèsis kòmsi abdomino w ap fè, si se kouri w ap kouri, fè kèlke choz. Parèt kreyatif, pa chita ap gade tout bagay ki ka amelyore sante w, amelyore lavi w, amelyore finans ou, amelyore tèt ou, amelyore fanmi w, amelyore pitit ou. Parèt itil avèk tèt ou, avèk sosyete an, fò w aprann, fò w parèt itil. Egalman, aranje ou, aranje w, aranje w pou familyarize w plis ansanm avèk moun. M pap di moun, si yon moun pa, si ou fòse yon moun, ou rete fokis sou moun nan, moun nan pa enterese ansanm avè w, m pa di pou pa, ok, moun nan fèmen pòt lan, ou ka aksepte fèmen pòt lan. Move on, al jwenn lòt moun, ou chaje moun ki renmen w, se pa ayisyen sèlman k renmen w. Gon pakèt lòt moun ki renmen w. Ou ka bò kot, ou ka ap viv bò kot ayisyen, ou ka pa ta imajine w sa. Ayisyen, ou pa jwenn anpil ki renmen w epi w al nan, w ap viv bò kot yon lòt kominote, yon chaje moun ki renmen w. Donk, sitiyasyon sa yo, donk sitiyasyon sa yo, e, lòske ou genyen yon opòtinite, pwofite de li kounye a. Pwofite de li jodi a. Pwofite de li nan moman m ap pale ansanm avè w la. Ou gen yon demand pou fè, fè l jodi a. Paske demen si Dye ve, se yon lòt jou l ap ye. Jodi an depi w ka fè l, fè l. Epi pwojeksyon fitiris yo, fò gen yon plan, fò gen pwojè, fò fonksyone. Ou gen dwa pa reyalize l a 100%, men fò gen pwojè. Ou pa ka ap viv san pwojè. Menm lè w ka mouri aswè an, menm lè w ka mouri 5 minit, ou ka mouri nan moman m ap pale an la. Nou tout, nenpòt nan nou, nenpòt bagay ka rive nou. Men nou pa kapab, nou pa kapab ap viv pou nou pa gen pwojè. Depi w pa gen pwojè, ou se yon moun ki mouri. Men w poko antere. Ou mouri. Ou pa kwè, bon, ou pa gen pwojè. Chak jou w ap leve, ou kwè. Depi w pa gen pwojè, w ap envolontèman w ap parèt parese. Paske ou pa gen okenn objektif. Sa vle di depi w leve ou wè pa gen bagay yo pa tou pare pou ou, ou lage w kouche, ou gad televizyon, ou gad match, ou fè diskisyon a moun, ou joure moun pou moun, pa egzanp, gon seri de diskisyon tèt chaje ki genyen sou YouTube, sou rezo sosyal yo, moun ap joure moun pou moun. De moun kapab pa byen poutèt yon moun ki sou medya sosyal. Pandansetan, yo te byen oparavan. Pandansetan, moun sa a, li gen dwa pi byen ke yo. Moun sa a, gen dwa e de moun ki anfas sou rezo sosyal yo. De moun sa yo, yo byen. Yo byen wi, men yo pran pòz yo pa byen. Pou kapab mete nou nan ilizyon, nou menm ki pran nan estrateji yo an, nou rantre tèt nou. Epi nou tankou de zye nou pete, mantalman nou wè nwa. Epi nou rantre tèt nou. Pandansetan moun yo, y ap pale dèyè do nou, y ap ri nou. Y ap ri nou. Y ap ri nou. Donk, ann ale pou nou pale de fiti. Ann ale pou nimewo 3. Paske gen 3 règ nou gen pou nou wè. Twazyèm. Gade, aprann padone tèt ou. Lòske gon seri de moun, lòske gon seri de, pafwa m te konn konsa. M te konn konsa dans le temps. M tou, lòske m pa t gen tan fè yon bagay a tèl laj, m toujou di, waw, mesye, kòman m fè pa gen tan fè yon bagay a tèl laj? Li pa yon pwoblèm. Lesansyèl, depi ou vin konsyan, ou vin finalman konsyan pou ke ou pa rete nan eta w ye a. Nan eta de konplent. Sa vle di ou toujou ap plenyen. Ou toujou ap demotive lòt moun. Ou toujou ap dekouraje lòt moun. Ou toujou ap pwojte yon negativite bay lòt moun, bay fanmi w, bay neighbor w, like vwazen w. Donk, li lè li tan pou w parèt bokou plis pozitif. Sispann blame tèt ou pou biznis sa ou pa t janm ko fè a. Sispann blame tèt ou pou lekòl sa ou pa t ko janm tounen an, ou imajine w ke si w te tounen 10 ans de cela ou t ap gentan gon doktora nan tèl domèn. Ou ka toujou fè l. Ou ka toujou fè l. Ou ka toujou fè l. Byen ke m toujou, m te di w talè an, nou pa konn ki lè n ap mouri, men ou ka toujou ale and start fighting for your goal, to reach your goal. Aranje w. Desten nou, se nou k pou aranje nou. Nou rantre nan egi la, tankou e kòmsi yon revèy. Fò nou rantre, fòk nou goumen pou nou genyen. Si nou pa janm goumen, kòman n ap fè genyen? M toujou ap pran egzanp sa, e m panse sou li anpil. Kòman w imajine w pou Jovenel, pou Jovenel sòti jis kote l sòti, daprè anpil moun, pou l vin prezidan? Ki rezon k fè Jovenel prezidan Dayiti, daprè nou menm? Menm lè nou, nou pral di m konsa, se moun ki di l pou l poze kandidati li a la prezidans. Wi! Moun di l sa, li te gen dwa pa poze l. Pou ke li te vin prezidan, gon grenn bagay li te fè. Li te poze kandidati li. Si ou pa anndan jwèt lan, ou pa ka genyen. E deyò w ap toujou rete. You have to be in the game, inside of the game, to win it. Si ke ou pa rantre nan jwèt lan, kòman w ap fè genyen? Si w pa al lekòl, kòman w ap vin fè vin gon lisans, vin gon metriz, vin genyen yon doktora, oubyen yon bachelor's degree, master's degree or PhD? Ou p ap janm kapab genyen l, fò w ale lekòl. Kou w fin le etid klasik ou, fò w ale lekòl pou w ka kontinye step sa yo. Fò w kòmanse biznis ou pou biznis ou ka reyisi. Si w pa janm kòmanse l, kòman yon biznis w ap fè genyen pwoblèm? E nan rèv, imajinasyon. E depi w gon nivo imajinasyon ke w rive ladan l, si ke ou pa ka ateri pou omwen w kòmanse pwojè a, pou ke imajinasyon sa a, pou ke ou mete l atè, pou ke w kòmanse travay, ou kòmanse fokis sou objektif ou, w ap parèt tankou se yon moun ki varye, yon moun ki dekontwole, m pa vle di fou. Nou konprann? Antretan, si nou poko subscribe, subscribe ansanm avèk chanèl lan pou nou kapab jwenn plis videyo de motivasyon konsa. Ann ale pou katriyèm pwen an. Katriyèm pwen an, katriyèm pwen an. M ap ba nou yon challenge. Bay tèt ou challenge pou kòmanse achte liv. Liv sa a rele The Millionaire Fast Lane. Ah, m dezole si m ap prezante liv yo an anglè. Paske pratikman tout liv mwen an anglè. Ou ka toujou achte an fransè tou. Ou konprann? Nan lang, nan nenpòt lang ke ou ka li an. An kreyòl, m pa konnen. Men, aranje w, fò w toujou ap fè lekti pou w kapab rafrechi memwa w. Fè egzèsis chak jou, w ap vin pi entèlijan. Li ankouraje w, li fè memwa w vin bokou plis an aktivite. Pandan w ap fè egzèsis chak jou an, egzèsis fizik, w ap li. Sa vle di, w ap fè egzèsis mantal, lekti. Kou fè anpil lekti, mantalman, ou vin plis an sante. Sèvo w an travay pi byen. Sèvo w an travay pi byen. E egalman, w ap pi apte, apte, de préférence, apte à aprann. Donk, lòske kounye a ou li chak jou, lòske ou fè egzèsis chak jou, w ap non sèlman fokis sou mantal lan, ou fokis sou fizik lan, epi youn nan bagay ki trè enpòtan pou nou, 4 règ sa yo nou mete yo an pratik, fizikman n ap amelyore tèt nou, n ap vin plis an sante de manyè fizik, emosyonèlman n ap vin plis ka jere emosyon nou, paske ki di gen konesans, konesans egal ansanm avèk richès, richès egal ansanm avèk kontwòl demosyon, paske youn nan meyè fason ou kontwole emosyon se sajès wi, e ki di sajès di konesans. Ki kote w jwenn konesans? Nan liv! Gade, Millionaire Fast Lane, pa neglije achte liv sa. Ou pa ou pa achte l chè sou Amazon. Epi, lòs, epi se bagay ki, liv sa yo, a, yo ba w yon bèl background nan business, kòman ou kapab vann tèt ou, kòman ou kapab lanse biznis ou, kòman ou kapab Envestisman an jeneral yo edike w sou li. Think and Grow Rich, Napoleon Hill. Ok? Napoleon Hill. The Millionaire Fast Lane se MJ DeMarco. The Power of Habit. Si nou kapab li liv sa a, l ap trè enpòtan pou nou, se kesyon dabitid la. Lòske ou kreye yon sòt dabitid, abitid se kòmsi yon revèy li ye. Toutotan ke w ap fè l chak jou, w ap fè l chak jou, w ap fè l chak jou, l ap vin rive yon moman, l ap vin parèt natirèl. E si ou genyen de trè bòn abitid ki vin natirèl pou ou, ou kapab rich nan bagay sa. Fokis pou fè yon videyo, mete l sou YouTube chak jou. Nan 365 jou, fè 365 videyo. Menm lè yo dire 1 minit. Fè yon chanèl. Fè yon bagay, plante yon pye bwa. Parèt itil ansanm avèk anviwònman, ansanm avèk lemond, lanati. M te montre nou katriyèm liv m ap prezante nou, The Intelligent Investor. Se Benjamin Graham, ok? M ap prezante nou kèlke liv toujou. Gade, liv sa a, li rele The Richest Man in Babylon. George S. Clayson. Lè, ban m ba nou istwa de liv sa yo. Epi, genyen Rich Dad Poor Dad. Nou konn mesye sa a. Paske mesye Kesner Pharel, sa e ansyen pwofesè mwen, wi. Paske, kou m ap tande envesti, avèk kou m ap tande randevou ekonomik, m p ap ba nou manti, m aprann anpil de pwofesè Pharel. E se la m premye tande tou, e Pè rich pè pov de Robert Kiyosaki. Sa se yon bib li ye. Ban m ba nou yon istwa. Nou wè gen papye ladan yo? Ban m di nou. Nou wè chak liv sa yo? M li yo trè ta. An anglè yo ye. Mwen genyen demwazèl mwen, ki teenager, ki gen anviwon 12 an, li gentan li yo. Ok? Se pou papi l yo ye, papi l peye l 5 dola, 5 dola wi m peye l. Mwen peye pitit fi m ki gen 12 an, 5 dola pou chak grenn liv li li. Men, fò l ban mwen report sou chak liv yo. Ok? Li li, kou l fin li l, m ba l papye, li ban m on report. Epi aprè report lan, m konsilte report lan, ok? Epi, m ba l 5 dola pou l save. Sa se travay li travay pou l fè l. Li ka di, l ap travay. Otan de liv, otan 5 dola. Liv sa, se yon liv, se yon liv, mwen li l aprè 30 an m. Aprè 30 an m, mwen li l. Li menm li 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 a 12 ans. Li banm on bèl report, m satisfè anpil. Epi m mande l on prezantasyon. Li banm prezantasyon an, sa a menm e 20 dollars. M ba l 20 dola pou l, paske m satisfè. Li fin banm report lan, li fè on rezime de liv la. M li li, m mande l on prezantasyon, li prepare li banm prezantasyon sa a m ba l 20 dola. Sa vle di, men kòman nou kapab edike timoun nou. Paske lavi ap vin pi difisil. Si nou pa kòmanse oryante timoun nan nan yon sans pou l konprann kòman, pa egzanp, pou l envesti lajan l evantyèlman, pou l konprann sa sa vle di aktif, pou l konprann sa sa vle di aktif pasif, pou l konprann nosyon sa a byen. Pou l konprann yon seri de bagay, envestisman. Gade, m ap di nou yon bagay. M ap di nou yon bagay. Si nou pa chanje lavi nou, nou kite lavi an k ap plonje sou nou, nou deja pèdi anpil gòl a zewo. Nou deja pèdi anpil gòl a zewo. Paske lavi an, li ekstrèmeman difisil. E lavi an p ap kanpe, se mache l ap mache. Jodi an, Jodi an konbyen l ye? Jodi an 15 fevriye. Jodi an 15 fevriye. Demen si Dye vle ki jan, konbyen l ap ye? 15 fevriye 2021. Ap gen yon lòt 15 fevriye wi. Li p ap 2021 ankò. L ap yon lòt ane. L ap yon lòt ane. Sa vle di tout sa w kapab fè jodi an la, aranje w pou fè l. Li pral nevè, li nevè e kèlke minit. Ou ka toujou fè yon bagay pandan jounen an. Fè yon byen pandan jounen an. Separe yon moun ou wè k grangou, yon moun ou si ou konnen k pa manje depi maten, ba l yon dola, ba l 2 dola, ba l 3 dola. Fè yon jès ansanm avè l, pa kite l dòmi grangou. Aprann itil moun, aprann itil tèt nou, itil madanm nou ansanm avèk pitit nou, itil mari w, itil vwazen w, itil zanmi w. Fè yon byen jodi a. Si w potko li, li bib ou, li yon liv, li kèlke choz, ekri yon bagay, ekri yon ti nòt, kòmanse pran nòt pou konn kisa w pral fè nan pwochen dezan, pwochen dizan, pwochen ventan an, si w ap viv toujou. Paske nou tout, nou pa konn kilè n ap mouri nou menm. Men, nou dwe fè pwojeksyon nou pou nenpòt lè n ap mouri an. N ap mouri aprè 30 an, se koze gade mouri aprè 30 an an, nou kòmanse travay nan moman n ap pale an. N ap mouri demen si Dye ve, sa pa enterese nou, nou pa konn kilè n ap mouri. Nou toujou kontinye fokis sou sa k genyen jodi an. An atandan ke nou mouri demen si Dye ve, nou p ap konnen. Tout sa nou ka fè de byen, fè l. Si w poko abòne, nou pa responsab. M pa fache avè w. Si w poko abòne, ou ka toujou abòne pou le moman, an atandan ke ou jwenn bokou plis de videyo de motivasyon ke nou genyen. N ap pase vitès siperyè la pou nou kapab ba ou. Oh, nou di moun ki subscribe yo, ki kontinye subscribe yo, n ap di yo mèsi. Epi moun k ap tande videyo sa yo jiska lafen, nou di yo yon gran mèsi. Paske gen yon nouvo pa nou franchi la a. Kantite, kantite, kantite minit, kantite èdtan nou ap galope, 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 galope. Pòte nou byen, subscribe ansanm avèk a chanèl la pou nou kapab jwenn plis videyo de motivasyon. M te kontan avè nou, se te Alix Arthur. A demen si Dye ve. A demen. Subscribe. Mèsi.